God, èske la manzè ye? Ah, ok, men ni. Hey. Bonsoir. Bonsoir. Tansyon fè ou bè sa ou gen pwoblèm. Men sa, bagay la make 3 minit. Fè 5 minit. Kanpe la. E men bagay sou mwen pou fredi menm. E pa dat m ap vire la m potko ka wè w non. Oh. Oh, Ayisyen w ye? Ah, bon tande m di bonswa. M gentan, depi lè w atè a m gentan wè Ayisyèn wi, e sa fè m di bonswa. Sa sa make nan figi m. Ok, ok, ann kite sa. Depi lè m atè a wè Ayisyèn, mete nan figi m ap gade. Ah ben, eskize, eskize. Cheri, ya, m nan machin ap vini wi. Ou konnen antre lakay ou a yon ti jan danjere, m pa janm renmen antre pou kont mwen e chofè m nan p ap kapab antre. Chofè m nan p ap kapab rantre vin depoze m paske li gen yon sèvis pou l al fè nan machin nan. W ap vin pran m devan an? Enben ok. Yeah, sèvis la pral gentan al fè l paske pòt la ap fèmen a 9 è. Depi yè machin nan ap bay ti pwoblèm. Enben ok donk. Epi w di, eskize, epi w di chofè w. E pa chofè w ye, pa kondi w ap kondi la? Wi, men w pa ka di chofè w la. Men poukisa n ap plede bay, poukisa w ap bay manti? Ou fè yon Uber, w ap di chofè w. Fè sèvis yo ba w fè a, e pa kondi w ap kondi. Ya, men ou pa ka di chofè w pral, chofè w. Èske m site non? Pandan m nan machin nan e pa chofè m ou ye la? M pa gen, ou pa ka ap di konsa, ou pa, eskize manman, eskize, men m pa ka konprann pou di chofè w la, bagay ou pral bay. Men ou di ou pral bay sèvis ki. Nou gon pil pwoblèm. M te mèt di tout sa m vle nan bouch mwen m pale. Pandan m chita la èske e pa chofè m ou ye? Pa ou k ap kondi? M pa gen pwoblèm chofè w. Men, ou di, lòt bagay kòmsi ki enteresan, e lè w di konsa ke ou. E ou pral bay machin nan nan sèvis, machin ou? Non, di m èske se machin ou moute la? Se yon Uber w fè. Èske m pale avè w? E pa sou yon chwal, e pa sou yon cheval. Ayisyèn sa, nou bay manti menm. Konsa tou si m potko rakwoche avè w, ou ta pral pale, ou ta pral di si, ou ta pral di dat. Si te yon blan ki te vin chèche w la, ou pa ta pral, ou pa t ap di bagay sa. Blan an pa t ap antre bouch li nan koze m paske l pa t ap konprann sa m t ap di a. Nou anlè, nou opilan. Ok. Ok, madanm. Nòmalman m chita w ap kondwi. Chofè m ou ye. Kòman m chofè w la? Chofè m ou ye. Kote sa w pa ka konprann la? Tout bagay nou fè, nou fè yon pakèt amalgam avè l. E pa kesyon sa, èske se yon Uber w fè, ou pa kab di chofè. Kòman, kòman, kòman kòman chofè w? Ou pa ka di, non, ou pa ka di m chofè w. Ou pa ka di m chofè w. Ou pa ka, se yon Uber w fè, w ap di Uber ap vin depoze w. E Uber w rele? Men w pa ka di chofè w, epi m tande w pral bay machin ou fè nan sèvis la. Men si w gen zam, fò m kontwole w byen pou m konn si ou pa gen zam nan machin nan la pou vòlè machin nan nan men m. Fò m kontwole wi. Ou frekan. E pa kesyon de frekan. Non, ou pèmèt anpil. Oh, m tande machin ou pral bay sèvis. Anben, ou genlè son kidnape nou ye. Son kidnapèz ou ye. Oh. Nou gon pakèt pwoblèm nou menm. Peyi a pap janm ka chanje. Non, l pap janm chanje. Manti sa w sot bay la. Manti sa w sot bay nèg sa. M ap pale nan telefòn, m ap pale avè w. Nèg, menaje a pran l pou bon moun wi. Ou ka wè menaje a pran l pou bon moun wi. Pèp ayisyen sou moun. An dèfwa m rayi ayisyen, nou sou moun, nou nan kòlèt. Ou ka wè menaje a pran l pou yon bon moun. Kounye a la l rele nèg la, li di l konsa ke o l ap e chofè l ap depoze l pou l vin tann li, chofè l ap. Se o. Kounye a li pran l pou bon moun wi. Wap konn se move moun wi. Frekan. Tèt chaje. Moun pa fouti anpè ansanm avèw. Menm nan telefòn wap pale ou pa ka gen dignité w. Vi prive w pa respekte. Men lè nou bay manti konsa tonnè kriz bouyi mwen. Kounya la, kounya la, lè se, ou ka wè, bon, pou, bagay m pa ta sipoze di. Ou ka wè, Ou ka wè pafwa mennaj li ap rele l avèk yon lòt, ou avèk yon lòt nèg, epi mennaj la panse ou bagay. Jan m wè w klarifye manti sa pou bay la, ou pa yon bon moun. Ou ka avèk lòt nèg la sou mennaj ou an la, epi mennaj la panse ke w ap regle bagay serye. Poutan, si w ka di chofè w, chofè w ap vin bagay, pa gen anyen w p ap fè. Ou pa rekonèt mwen. M pa nenpòt moun. M pa pale nenpòt jan. M konnen m pa, men ou pa ka di bagay ki deranje m, e lè w di chofè w la ap vin, ap bagay. Of course men chofè w, men w di machin nan pral bay sèvis. M ka di nenpòt sa m vle. Oh oh. Depi m pa manyen w, m pa di anyen de ou. M ka di sa m vle. Oh, pa fè m sa. Ou rive, madanm. Ban m rele l m di l. Desann ou rive, sa m di w. Non, pa fè m bagay konsa. Oh, non. Kèt. Tann mwen mesye, ou wè yo ap rele mennaj mwen, m poko ka jwenn li. Ou pa ka di m desann nan tou fè nwa a, men konbinezon. Ebyen, ou pa rive lakay ou? Gade yon koze. Men m ap rele w m pa ka jwenn ou menm devan an wi. M panse m t ap wè devan. Wi men, men. Men se pa avè w m ap pale, ou anpeche m menm voye yon voice. Oh oh! Voye voice. Telefòn li pa sone. Epi desann, desann wa rele. Desann lè w rive devan lakay li an, wa desann. M pa p antre nan tou fè nwa a non mwen menm. Ebyen se yon Uber, èske se yon blan, èske se yon blan ou te ki te depoze w la ou pa t ap vire bouda w, ou pa t ap di mèsi w ale. Ayisyen. E nou menm sa ki fè peyi a pa janm ka bon, e nou menm nou san prensip menn. Ou pi san prensip. Ou vin depoze m yon kote ou wè moun nan poko vin chèche m. Tann. Sa l ap di m la, m wè l poko vin chèche w. Ma silvouplè desann machin nan ou rive madanm. Mesye ban m 2 minit m. Ah si w pa desann m ap tounen avè w wi. Kòman w ap tounen avè m nan ki dwa w? Ou gen kote w bezwen al avè m? Silvouplè madam ou ka desann machin nan pou m al fè wout mwen? Mesye pa strese m plis tande. Ban m yon brek. Men ou rive cheri, ou rive, desann machin nan pou m al fè wout mwen pase se travay m ap travay, m gen lòt kous, m gon lòt kous pou m al pran, m gon lòt moun m pral pran. Se yon Uber w fè. Talè m bay yon sèl etwal lè m desann. Oubyen m bay move ripòt pou ou. Ou pa ka bay move ripòt pou mwen. Mwen di w pou desann. Silvouplè w ka desann machin nan? Mesye w ap tann mwen wi. W ap tann mwen wi si w wè sa. M p ap desann nan tou fè nwa. Ah, m ap tounen avè w al depoze w kote m te jwenn ou an wi. Se grann ou. Oubyen, bon, kòm tou m pa ka al depoze w non, m pral lakay mwen, pase lakay mwen m ap antre, m ap tou antre lakay mwen. M pral lakay mwen avè w wi. Kòm ou pa sou, kòm ou pa sou desann. Mesye m pa nan rans avè w tande. Anben, kòm ou pa sou desann, ou konn, pase m di w desann, m wè w pa vle desann. Men menm m pa ka ret chita la avè w. Sa vle di tout tan mennaj ou a pa vini, ou p ap bagay. Men kòm ou pa vle desann. Si se te yon blan ou t ap kanpe w ba l tout tan, ou t ap kanpe tann li. M pa bezwen konn tenten w ap pale m nan la. Ou se yon Ayisyen e sa k fè w ap fè sa, e sa k fè w ap fè sa. Ou wè e rele m ap rele mennaj mwen m poko ka jwenn. Mwen rele m ap rele mennaj ou, ou di desann nan machin, ou genlè konnen nan tenten m ap pale. Ou genlè konnen tenten m ap pale. Apa mesye ap tounen avè m. M pa t di w desann? Mesye ou mèt tounen al mete m kote m te ye a. Mwen menm m p ap tounen. Mesye wi, m ap rele polis pou ou wi. Ou mèt rele polis, dayè m gon kamera la k ap filme. Ou mèt rele polis. M p ap tounen. Mesye ou mèt tounen mete m kote m te ye a. Mwen p ap tounen e lakay mwen prale. Pase m te mete w atè, m te mete w atè, ou di konsa, m te mete w atè, ou te di konsa ke ou e, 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 Mesye tounen mete m kote m te ye a. M pa bezwen konn sa w ap di m nan la, lakay mwen m pral la. Oh oh, gade yon tenten. Dayè m te rive kote pou m te mete w atè deja. Lakay mwen m prale. Tenten w ap pale la. M te mete w atè. Mesye wi. M pa gen okenn bagay m ap fè la. M te mete w atè, m p ap fè yon pa la. Enben w kidnapè w ye, on vòlò w ye, Wi, m te mèt tout bagay. Dayè m gen yon dashcam k ap anrejistre la. Rele polis, m ap jis moutre tout videyo yo nèt. M mete w atè pou desann machin nan. E nou menm sa wi t lage nan ti gang nan. Wi, nou menm sa ki lage nan ti gang. M pa t di w desann, ou rive kote w prale a, se yon Uber w te fè, e pa chofè w te genyen. Sa vle di menm si m rive menm yon minit ou pa ka ban mwen pou m te rele yon moun nan telefòn ki eta mesye sa ye konsa. Kòman pou m ba w minit lan? Sa l ap esplike la? Koulè figi w, koulè kè w. E w konnen. Dayè m te di w desann machin nan. Mwen menm mesye m di w mete m atè. Mesye men antre a ou mèt mete m atè la. Mete m la! Sa l ap pale, tenten w ap pale la m di w la. Tenten w ap pale la. Dayè m te di w, m te di w desann machin nan. E sa m te di w. Ou genlè konnen m gen lajan sou mwen w ka fouye m pou pran yo. E moun tankou w ki konn gen lajan. Mesye pa ranse avè m, mete m atè e sa m di w, mete m atè. Mesye m ap dechire w wi. Ebyen, ebyen, ou mèt mete m la mesye. Ebyen, m ap mete w atè la. M ap mete w, si w vle, m ap mete w atè la, si w vle. Oh, apa mesye ap bwote m. Ebyen, si w vle, m ka mete w atè la. Si w vle, desann la. Wi, desann la. Fout desann. Sou moun. Ou pi sou moun. Dayè m te di w al la, m te di w ale. A kite. Ou li desann yon machin, ou e li poko rive, a kite. A kite sou moun.